Dubai se yon vil ki nan peyi Emirat Arab Ini ki fè pale de li anpil, sitou pou richès vil sa genyen ak milye touris ki toujou ap vizite l chak ane. Ebyen Dubai vin youn nan vil ki pi rich nan mond lan, e vil sa fè richès sa apati de komès petwòl li devlope ladan l. E jodi a m vin pale nou de kèk bagay ki genyen oubyen ki fèt sèlman nan vil Dubai. Nan vil Dubai, polisye yo gen machin ki chè anpil e yo te debouse 6,5 milyon ewo pou yo achte machin liks sa yo. Prèske tout mak machin ki pi chè nan mond lan, polisye yo genyen yo, tankou Ferrari, Lamborghini, Mercedes, yo menm gen yon Bugatti Veyron ki koute yo 1,6 milyon ewo. Yo achte machin liks sa yo bay polisye yo pou senbolize richès vil sa genyen. Nan vil Dubai, yo enstale machin k ap distribiye lò. Ebyen nan yon sant komèsyal nan vil Dubai, yon sosyete almand ki rele Gold to Go ki te gen ide sa pou te enstale machin sa pou te distribiye lò 24 kara sou 324 fòm diferan. Pou moun nan vil sa te jwenn lò sa yo, yo jis rantre lajan oubyen kat de kredi yo nan machin nan, epi yo chwazi fòm yo vle a, swa pyès monè oubyen bijou, epi lò a soti nan yon bwat nwa. E nan vil Dubai, bagay yo pa fèt a mwatye. Ebyen menm machin sa k ap fabrike lò a, li fèt apati de asye blende epi yo rekouvri l ak lò. Telefòn dyaman oubyen lò. Nan vil Dubai, tout bagay ka vin yon objè liks. E règ sa aplike menm pou telefòn pòtab. E nan vil sa, li pa ra pou wè yon moun sòti telefòn nan pòch li, epi pou wè telefòn sa swa l kouvri avèk lò oubyen dyaman. E menm machin yo rekouvri ak lò. Nan vil Dubai, pou moun ki rich yo ka diferansye tèt yo de lòt moun yo, lè yo nan machin, gen kèk ladan yo ki rekouvri machin yo ak lò. Paske vil sa pa manke machin liks. E rich yo te oblije fè sa pou yo diferansye yo. Nan lòt peyi oubyen lòt vil, sa ka parèt trè etranj. Men nan vil Dubai, se yon bagay ki nòmal pou yon moun rekouvri machin li avèk lò. Nan vil sa, gen anpil machin liks ki abandone nan lari. Ebyen peyi Emirat Arab Ini se youn nan peyi ki pi rich nan Mwayen Oryan an, menm aprè kriz ekonomik avèk chit petwòl la, malgre sa, ekonomi lokal la pa t gen gwo pwoblèm. E youn nan pwoblèm ki pi etranj, espesifikman nan vil Dubai la, gen anpil machin liks ki abandone nan lari kote ke pousyè kouvri yo, anpil machin ki koute kòb ki abandone nan lari nan vil Dubai. Nan vil sa, moun ki rich yo domestike bèt sovaj. Malgre lapolis te entèdi pou moun yo pa mache ak bèt sovaj sa yo nan lari oubyen nan machin yo, sa pa t anpeche kèk moun kontinye fè sa. E nou ka wè lyon avèk tig oubyen bèt ki rele gepa la nan vil sa ak mèt yo. E danje bèt sa yo reprezante pa deranje moun yo kontinye avèk pratik sa. Malgre efò yo te fè pou entèdi sa, ebyen, moun yo te toujou kontinye avèk pratik sa. E sa menm konn rive choke anpil touris. Anbouteyaj machin liks. Lè nou wè blokis, dabitid nou toujou wè machin nòmal ladan yo. Ebyen nan vil Dubai, lè gen yon blokis, 98 pousan machin ki nan blokis sa se machin liks. Lè w ap asiste yon blokis nan vil Dubai, se yon bagay ki ekstraòdinè. Paske w ap wè machin tout kalite mak, machin ki pi chè nan mond lan, nan blokis sa. Nan vil Dubai gen yon il atifisyèl yo rele Palm Island pou akeyi plizyè milye vila ak otèl de liks. Ebyen yo te kreye il sa pou te devlope sektè touristik la nan vil Dubai. E il sa gen 4000 vila ak 5000 kay e yo konsidere l pafwa kòm uityèm mèvèy nan mond lan. Nan vil Dubai fòk ou gen yon pèmi pou bwè alkòl. Sa ka parèt dwòl pou nou, men nan vil sa pou konsome alkòl fòk ou gon lisans nan men w pou sa. Ni pou genyen alkòl lakay ou fòk ou gon lisans nan men w pou sa. E lisans sa, li trè senp pou genyen l. E si w pa genyen l epi w ap bwè alkòl, y ap mete w nan prizon oubyen yo fè w peye yon amand. Pi gwo otèl nan mond lan twouve l nan vil sa. E otèl sa rele Burj Al Arab. Se sèl otèl otopwoklame 7 etwal nan mond lan. Li twouve l nan Gòlf Pèsik la sou yon il atifisyèl. Ebyen otèl sa te konstwi pa Tom White nan lane 1993. Otèl sa gen yon fòm vwal yon bato. Apre tout sa m sot di de vil Dubai, asireman yo ba w anvi pou vizite vil sa, pa vre? Ebyen nan tout sa m sot di yo, di m sa ki siprann ou plis. M ap tann repons ou nan kòmantè yo. E si w te renmen videyo sa, pa neglije like epi abòne ak JFC Media.